Nou wè videyo m te fè sou manman Milèt ki lage timoun nan men m depi 8 mwa k pa janm mande m pou li yon jou, jiskaske timoun nan gen 7 an li pa janm mande m pou li yon jou an. Men yè manzè al pran timoun nan kot kouzin mwen, men manzè sove a timoun nan al Okap avè l wi. Men manzè sove l al Okap avè l. Kòman w, yo m ap poze tèt mwen kesyon, èske antanke yon jenn fanm èske w pa konn wont? On manman Milèt, tande, ou gen pitit, on tifi ankò, on tifi ankò, pou tande byen wi, ou gen pitit ou, ou lage l nan men m depi 8 mwa, ou pa janm mande m pou li on jou nan vi m, men kounye a timoun nan bon nan Badena, yo, ou bon ok, ban m bon ok, si w fè travel authorization timoun nan ekspire la, l pa vin isi. Kòman w santi w? Gad jan manzè pa konn wont menn, yo, ou pa gen nen nan figi w vre non baz. Gad on tenten mesye, men manzè pran timoun nan l sove l al Okap avè l. Wè, sa e foto manzè k anlè a, m ap tag manzè, wè la, men ni, m tag manzè, manzè rele Stéphanie Desrosiers. M ap poste w menm pou piblik la wè w sanwont. M ap poste w menm pou moun wè w, ou pa gen nen nan figi w, manman Milèt. Si w te renmen timoun nan konsa, si w te renmen timoun nan vre, ou wè si w te renmen timoun nan vre, tande byen. Imajine w lage yon timoun nan men m depi 8 mwa, ou pa janm mande m, pou ta di Jimmy, men sa, men sa, fè timoun, men bon, menm si w pa t janm ba l anyen, paske mwen m ka travay m okipe pitit mwen. Men mande pou l yon jou, sangwen. Men kounya, men kounya, men kounya manzè pran timoun nan l sove l al Okap avè l. Ke mwen kòm, oh m tande m te sipoze fil pou li tou pou l te vin isi. M ta di w tenten wi. M pa avè w, m pa avè w, pa janm mande pou yon timoun, m ta pral fil pou ou pou vin isi la. Poukisa? Pou al kale moun do pou ba vakabon, ba vakabon koupe w isi. Ak ki an manzè dwòl, ou soumoun anpil wi baz. Manzè soumoun anpil. Wè, wè, e youn nan rezon ki fè m poste foto la, m tag non la pou moun yo wè w menm. Ou sangwen twòp, ou sanwont twòp antanke yon manman. M ap konn si w pa gen nen nan figi w. E, wè lavi pitit mwen nan men w tande. Whatever sa k ta rive l Okap tonnè kraze m ap jwenn avè w. Mwen menm ki di w sa.